Aktyèlman la nou Senmak, nou nan yon makèt la, chache maladi a lopital. M tande gen maladi, depi w antre lopital sa, li pap sòti, e pap nan sòti. Pap nan sòti li menm. Yon aktè pa yon jwèt. Ki aktè? E aktè Max André ki te mennen moun nan lopital la. Fò l ta sòti hein. Bonjou bèl medam mwen yo. Yo di men ti moun se pa k bèl. M pa panse se manti wi. Yo di menm lè moun nan konpote granmoun. A bon, e pa manti m fè? Se yon aktè k ap pale avè w la, dakò cheri? Aktè Max André, dakò? Pa gen pwoblèm non cheri. Nou jwe nan Asia Production, nou gen pwodiksyon pa nou tou. Nou jwe Pòtoprens, tout sa. M te kontan avè nou, dakò? Alright. Jan m ap di nou an, aktè a nan yon makèt la, nou Senmak, kote ke n ap mache. Alò nou pa fè piblisite non, kòm nou nan lari, fanatik yo ka panse avèk nou. But nou gon fason nou ka nou fè l isi nou menm. Aktè Max André gon fason l fè l li menm. Li nan lari, li toujou byen montre bon fanatik li yo kote li ye. La, se Senmak nou ye la, anndan yon makèt. Mezanmi, peyi nou an, li gen bèl bagay ladan l. M pa fè piblisite pou makèt lan, paske m pa montre nou non makèt lan. Men omwen nou wè peyi nou gen bagay nou ka fè. Ann met tèt nou ansanm. Ann sispann kite yo dezini nou. So, peyi nou an li bon. Ok, pa sa m bezwen la, m pa jwenn nan makèt sa la. Sa m bezwen m jwenn li la. Ou wè li? La m ap kite yon pati la, m prale nan kote gen ji yo. Ou wè, tèlman gen kote gen ji anndan sa la, m p ap ban nou manti. Bagay tèt chaje. Peyi nou an li gen bèl bagay ladan l. Se paske nou, e nou pa ini nou. Nou pa ini nou. Si n te ini nou, la, wè, tout sa w bezwen, w jwenn pòm vè, pwa, bon, m pa fè piblisite pou makèt la, men omwen. Si m bezwen yon ji, bezwen yon ji byen glase. M ap jwenn li. Li pa jwenn sa l vle a? Yo achte? Fò bay li wè. Fò bay li wè. Fò bay li wè. Non, m pa pale pise pa anba. Nan videyo sa, m pa pale mal nan videyo sa. M pa montre nou sa nan peyi a non. N a konnen m gen kòb, pa okipe nou. Yon aktè pa yon jwèt. Mèsi. Oh, ah, ou gen kòb vre wi? Ou gen kòb vre wi?